sa ki la menm? Sa k ap fèt la? Sa ki fèt la? Ou konnen nèg bò isit anpil menm. Ah. Lavi pa fini vre non. Kòman sa, kòman sa? Ah monchè. Mwen jan ke m te nou te nou yo, gade kounya nan ki fason yo kounya, gade ki jan vre yo. Ou deja konn kijan lavi a ye menm. Lavi chanje wi baz. Konnen banm di w, depi yon nèg ou kwè nan tèt ou, se kwè nan tèt ou anvan ke ou pral kwè nan sa ou pral di, ou konprann? Paske depi ou kwè nan tèt ou nan sa w ap fè, li difisil ke pou fè bak dèyè, ou konprann? Se sa. Paske se sa k nan tèt ou a, se li menm k ap, se pwojè k nan tèt ou a, se li menm k ap pral di w a avanse, ou konprann? Men si ou menm w ap kwè nan sa yon moun ap di w, kite sa w gen nan tèt ou a dèyè, ou konnen se bak ou pran. Mwen m pa t panse sa non men, ya m wè w byen fre, epi ou byen nòmal bagay sa yo menm. Ya konn kijan bagay ye menm. Se konsa tout bagay ye menm nòmalman. Depi se konsa yon nèg w ap travay, fò w konn kijan w ap jere sa menm. Se konn kijan w ap jere ni travay ou, ni pwodui w, pou lè gen bezwen. E m te jete w pou kèlke pou jan w t ap byen mache bagay sa yo. Mwen, mwen pa ka jete w non. Mwen pa ka jete w menm. Bon men sa k regle menm, Dja, ki pwogrè w fè menm, sa k regle menm? Men nou konnen nan moman la nèg ap travay, tout bagay kòmanse ap chanje pou mwen baz kontye. Bagay kòmanse alèz nan moman la menm, ou konnen. Men pou m byen di w, an palan de sa, e patnè cheve jòn nan, èske ou pa janm kontre avè l, ou pa janm pran nouvèl misye ditou, ditou, ditou? Kèt, kèt, kèt. Yon ti patnè ki te gen cheve. Ak te gen bò tèt jòn li an. Lòt patnè ki te ansanm avè w la? Patnè nèg yo te fouye ansanm avèk mwen an, jou lè yo te pran telefòn nou bagay sa yo. Ah, ok, ok. Ou pa gen nouvèl kontwòl misye ditou? M pran nouvèl misye menm, yo di misye mouri. Kisa w di m la menm? Misye mouri. Ah, nèg yo tiye nèg la mesye. Misye mouri vrèman menm, m pa avan menm, mezanmi misye mouri menm. Kouman w fè konn sa menm? Kouman w fè? Misye mouri menm. Epi m fè tout enfòmasyon, m ap mande misye, m fè tout enfòmasyon, yo fè konprann misye mouri. Bon, e bon Bondye ki fè m pa t mouri, m te ka nan plas la tan byen, paske nèg la t ansanm avèk mwen, lè l kouri fè yon bò, m kouri fè yon bò, ja m tande yon ti pati, ja e nèg la yo tiye menm. E ke menm kote yo fè tit la, mwen m pa rete, m pati, m kouri e m vin chwe yon lye, m pa t konn ki kote m ta chwe baz. Nèg yo pran tout bagay mwen, telefòn mwen pou m ta rele chè bagay sa yo, m pa kapab. Avan yè misye t ap pale avè ti dam nan la men m pa wè l. Kòm li te ban m nimewo telefòn li, ban m eseye rele manmzèl non pase m sou plas sa la wè sa. Alo, kòman w ye? Anfòm? M pa konprann se kiyès menm k ap pale ansanm avèk ou a. Se ti patnè m te pran nimewo telefòn ou avan yè a menm ki te rankontre ansanm avèk ou a, li te di ke ou te ret nan zòn nan. Mwen te eseye rele w pou m konnen ke si w t ap pran apèl la vre bagay sa yo. Se vre? Enben m pa konnen si w anbarase la menm, si w plas la la, m t ap di m pa konnen ke si w pa tèlman okipe la menm, m ta byen bezwen pale ansanm avèk ou la bagay sa yo. M pa konnen si w ka rive jwenn mwen sou plas sa la. Se vre? Enben ok, m ap tann ou la. Bye. Èske ou rankontre avèk nèg yo? M te jwenn ansanm avèk nèg yo, m pale ansanm avèk yo. Èske yo ba w? Yo ban m telefòn nan. M pa konn si se sa k te ba w la ou se pa lòt patnè a. Se sa k ba w la? Sa telefòn nan wi baz. A wi, men li menm. Li a pa l ou m t ap fè w jwenn telefòn nan. Monchè, m pa konn sa w fè pou mwen la non baz. Bon mèsi anpil wi kolòn. Deja konnen menn kijan bagay yo ye menn. M pa t panse sa pou ou non baz. Deja konn kijan tout bagay ye menn. Anben pa gen pwoblèm menn. Anben, kilè n a kwaze la menn? Ou gen nimewo telefòn mwen, w a. Deja ou pran nimewo, li pran nimewo m nan, ou pa t konnen l. Deja pran nimewo a epi pou nou ka pale. M rele w la, m konnen w pa t ap vini wi. Oh, m t ap vini. Wi? Wi. Anfòm, kòman w ye menm? M anfòm, Aïcha. Trè bèl wi menm. Mèsi. Pran ti kanpe m wè w. Ayayay, vire m wè w. Ayayay. Bwòdè wi. Pran chita wi. Ou pa konnen ke depi avan yè m wè w la la, ou pa konnen ke m renmen w anpil. Wi. Men ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Wi? Ayayay, bon si w pa gen mennaj, ou pa renmen mennaj ou? Wi. Ou aksepte sa? Wi. Ah, ou nan jwèt w ap pase non? Non, m pa nan jwèt. Pa nan jwèt? Non. Pa serye? Wi. Genlè se Bondye t wè w ban mwen la wi. Wi, genlè sa. Genlè sa. Ou kwè e pa bagay tout bon w ap di m nan? Oh, sa k fè sa? Sa k fè sa? Paske m pa kwè, genlè se Bondye ki ta fè bagay sa sou mwen, se konsa. Anben, Bondye fè. Bondye fè. Ok, mèsi manman. Bliye ti non an, men tèlman m ap panse avè w, ou pa konnen m gentan bliye non. Oh, oh, non pa m se Biblos. Biblos? Ay, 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 bèl ti non. Se Sandra. Ay, sa kòman ye? Anfòm. La anfòm, bon. Bèl, bon bagay ou fè pou mwen la, wi, kolòn. E nimewo la? E 829. E 684. 12 e 28. Dakò. Men kolòn nan pale kolòn. Respè, bon, anpil respè, ou pa pèdi sa non menm. Pa gen pwoblèm menm. Ou pa panse sa non. Ay, ban m, si sa m fè, bon. Ok. Men anpil respè, wi, kolòn. Pa gen pwoblèm non. N a pale, n a pale, tande. Pa gen pwoblèm. Mesye, kèt mesye, Ti cho, ti bouch. Gade, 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 gade. Tèlman chèlbè menm cheri. Gade sa. Ay, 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 bebe. Ti dam menm bagay sa yo la menm. Mesye, nou evite nèg la pou move moun, gade kè nèg la byen mache mesye. Lavi pa fini vre non. Ou wè nan lavi a yon moun pa sipoze imilye moun non. M ap pale. Mennaj. Fè kòman w ap gade m nan, m pa panse ri. Oh, poukisa ou pa panse ri? Non, paske m yon ti jan tris, m pa konn sa k ap pase m. Genlè w gen kèk bagay k ap domine. Non, non, anyen. Non, anyen. Wi. Kesyon ki sa? Pa gen pwoblèm. Men, waw. Ou pa konnen ou t ap dechire kè m la, baby. Wi. Ay, ay, ay. Men kisa w ap fè? Paske m wè w te rele m, paske m gen yon bagay m pral fè. N a pale. Anben wi. Wi. Enben ok, m ap rele w nan telefòn. N ap pale nan telefòn. Enben ok, m byen kontan pou sa wi. Enben ok, ok. Ay, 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 ti dam nan. Mesye genlè e Bondye t voye chans mwen ban mwen an baz gade men ti dam nan gentan reponn mwen mennaj. Ay, ay, ay. Mesye. Bon, bon. Hey! M pa ka kwè se ou menm sa. Ou menm pa ka kwè se ou menm? Kisa w fè m la, Sizè? Kisa m fè w, cheri? M pa fè w anyen non. Ay, kounye a fresh w ap voye la? E pa w di w pa fè m anyen. Ay, pi gwo TikTok ou te ka fè m, fè m Sizè. Poukisa? Akote ou menm ou te fin chwazi pou voye m ay reflechi. Bon, a nou menm nan tout medam. Voye m ay reflechi, te pou m fè yon chwa ant nou menm nou twa. Kiyès m ap pran? Men m pa chwazi lòt moun pou m viv ansanm avè m. Se mwen menm? Wi, se ou menm. Paske nan tout moman ki te bon yo, tout moman difisil yo, m te konn ap soufri yo, se ou menm ki te la pou mwen. Wi, men pa gen pwoblèm. Nan pwoblèm. Paske nan moman sa, lè m te konn ap sibi, m te konn ap veye, m ap mache, mwen pa t la, mesye yo te imilye m, m pa t nan travay, nan sans m te konn ap mache, mesye yo te lese m. Paske m pa t gen anyen, m pa t posede anyen nan fason m te pa menm yon telefòn m pa t gen nan men m. Men m pa te konn sa pou m te di. Se menm sans ou menm, menm sans ou te ban m kouraj la, ou te ban m kouraj, ou te ban m ankourajman pou m te kouraj, pou m te ankouraje, pou m te viv, pou m te kontinye a lavi m. E menm sans la m pa te dekouraje. Men moman sa m pa wè rezon m pral vire dèyè. Pou m al pran yon pi bon moman m te genyen nan moman la pou m ta pase sans m avèk yon lòt moun pou m ta pase ke se pa ou menm. Kouman m pral santi m? M byen kontan sa. Paske m pa wè rezon, paske medam yo fè m chache yon fason pou m pale ak medam yo. Anben fò w pale ansanm avè l. Ou wè li te deja t ap fè diskisyon ansanm avè m, petèt li t ap pale ansanm avè w deja. E ke se ou menm mwen renmen si. Fò w pale ansanm avè l. Fò w pale ansanm avè l. Ou menm mwen renmen. Paske m pa ta vle pou m ansanm avè w lè fini pou pral fè diskisyon nan lari ap goumen tou sa. E ke m pa vle diskisyon. Anben pou pale ansanm avè l. Mwen pa ka vle vi sa. Mwen, vi mwen renmen ansanm avè w, se yon vi pou nou rekòmanse, pou nou bati, pou nou viv. M pa chwazi ke pou m ta mete yon plizyè moun nan vi nou, pou ki ap mete divizyon antre vi nou, mwen menm ansanm avè w. Se rezon sa ki fè ke mwen menm ansanm ak medam yo, m pa wè yonn nan yo ke m renmen ke se pa ou menm ke m renmen. Wi, pale ansanm avè yo, petèt ou te wè jan li te kontre ansanm avè m, li t ap fè diskisyon. Gade, gade. Ou byen anfòm, ou byen anfòm, wi. Mèsi, ou menm tou. M wè kounya la, frechè w voye w byen bèl. Gras a ou menm. Gwo telefòn ou nan men w. Gras a ou menm. Telefòn mwen, paske tout sa m genyen se pou ou li ye. Ok, voye telefòn mwen. Bon, ki kote w t ap fè la menm menm ti? Ah, m t ap rive pi ba la. Ebyen, annou mache, annou mache ansanm, annou mache, mache. Anpil tan nou pa, mwen, lòt fwa, ou lese m, ou te fin di m sa w t ap rele m. Non, telefòn mwen te vin te gen yon ti pwoblèm. M pa t ka rele w, e poutèt sa, m pa t rele w. Dakò? Ou ka rele m nan nenpòt lè, paske. Telefòn mwen te gate. E kounye a m fin ranje l. Ou pa t chèche wè? Paske travay la prèske pa ban m tan pou de sa m pa chache wè. Nan telefòn nan nou ka fè plis ti pale. Travay la prèske pa t ban m tan ankò. E jodi a la, bon, mwen ti tan la, m ka pran lari a la, nou ka fè nou kwaze. Ok. M pa chwazi fè sa ankò. M pa fè sa ankò, cheri. Paske nan moman la, m ap chwazi yon fason ki pou m pa an distans, ou pa an distans ansanm avè w. Ebyen, ok, cheri, m pa fè sa. Ebyen, ok. Ann ale. Dakò. Ebyen, ale. Kèt, sa pa Black la chita la, pandan m chita la, ban m pran yon kote mwen. Bon, sa ki la Black la, kòman ye? Anfòm, wi, nòmal. Sa k ap fèt la menm? W ap poze w konnen. Poze la konsa. Bon, m te byen prezan, jis pandan mwen chita la, jis m ap di w. Bon, non, m te bezwen. Oh, oh. Ou ka pale, wi. Ou pa sonje m te voye w al fè tèt ou travay jis pou jou ki lè sou ou. Paske nan 3 medam, petèt gen 3 medam ki t ap goumen pou ou. Ou, chak lè m rive bay sa m souri. Pou mwen, se yon bèl plezi paske m pran sa kòm se yon bèl plezi pou mwen menm paske nan rezon sa, ou voye m al reflechi, ou voye m al reflechi, nou 3 medam, nou voye m al reflechi de misye. Misye nan nou menm pou m pran. Mwen gentan fè chwa pa m nan. Se nou menm pou ou pa ka pran nou petèt ou. An se sa paske nou fason kòm ou parèt la, dirèkteman ou fin poze m kesyon. Mwen ka annik di w, kiyès nan nou menm m ap chwazi ke dirèkteman m chwazi. Paske m pa ka chwazi pou m pran yo toule twa, pou m ta viv ansanm avèk yo toule twa. Non, li pa bon. Ou konprann? Paske viv a kè a de, mwen li pa bon pou mwen. Se yon chwa pou fè. Se yon chwa pou m fè. Se youn nan rezon m te voye w al fè tèt ou travay, ou te panse ke petèt w ap pran nan nou twa. Ah ok, paske nan fason sa, fò m ka pran yon desizyon pou mwen. Paske mwen, moun pran yon desizyon. Ou konprann? Lè m ta jwenn ansanm ak lòt Estela. Ak lòt medam yo? Pou m ta pale ansanm avèk yo. Ou konprann? Paske nan rezon sa mwen, l ap enpòtan pou mwen menm. Si ke m pran desizyon an pou m ta pale byen. Jis pou lòt medam yo, pou nou ka klè, pou nou ka fini. Èske se sa m wè la? Se pa Black la? Se nan se a mesye Estelle Michel. Bon, ale. Kòman? Oh, Black la, sa m wè la? Ou ka parèt ou ta sale, m pa konprann nan sans ke ou parèt konsa. Non, kòmsi sa se chwa ou chwazi a. Oh, konsa, qu'est-ce que vle di sa? Men fò nou aprann pale. W ap parèt, w ap salye nou. Ou konprann? W ap parèt, w ap salye nou. Ou wè l chita la a, avè w, paske li chita anfas mwen. Lè si w wè l chita anfas mwen, ou pa konn kisa ke dirèkteman mwen menm avè l n ap diskite. W ap annik dirèk ki chita, ki chita lè sa a, si pou m bon chita, m ap chita, lè sa a n ap pale pou ou menm pou koute m, ou menm pou koute m. Pa vre? Lòt fwa vrèman ke nou te jwenn. Pa vre? Nou te fè yon diskisyon, n ap fè yon diskisyon paske nou menm se nou 3 medam, se youn nan nou pou n chwazi. Paske vrèman, m ap ba w verite a, gen yon moun ki te la pou mwen. Lè moman soufrans, lè tout mesye yo te imilye m, mwen t ap soufri. Ou konprann? Mesye yo te imilye m, mwen t ap soufri, mwen te pou kont mwen. Mwen gon fason m pa t gen pwochè ni telefòn, gon fason m te ye, m t ap viv. Pa gen youn menm ki te la pou mwen. Men si nan moman la, pandan mwen menm, pandan ke mwen menm, m gen chanjman kounye a, m ap travay, bagay yo kòmanse ap chanje pou mwen, èske w panse ou menm mete nan panse pa w, èske w panse mwen menm m ka kite moun sa, jodi a kounye a pou m pou ou? Oh non, sa te ka rive. Sa te ka rive, men ou menm ou panse l konsa, men mwen, mwen pa janm fè l konsa. Ebyen, kiyès menm? Ban m di w, ou pa konnen, lanmou Bondye kreye, vrèman, se yon lanmou ki destine. Pa gen moun k ap ka, pa gen moun k ap ka separe sa. Se Bondye sèlman ki ka mete divizyon nan sa. Ou pa kwè sa? Mwen dakò sa. Mwen dakò sa. Paske men rezon m fè yon chwa pa li menm. Mwen pale ansanm avè l, mwen mete alèz. Fè nou menm pou nou ka konprann, ya, si ke mwen chwazi mwen di nou, moun mwen renmen an, mwen gentan fè chwa pa m nan. Jis ou poko di m anyen non, men an nou kwè kiyès ou chwazi. Ok, pou mete nou alèz, m ap tann lè Suzette la, lè ou menm nou la, li menm, ke pou mete nou alèz anpi, m ap fè nou wè kiyès nan nou menm antre nou twa, m ap pran youn, m ap fè chwa antre nou twa, m ap di men kiyès mwen renmen. Men si ke m ay di w sa, li menm mwen menm m ay di w ke m pa renmen l, m di w m pa renmen w, w ap santi w sa pa rete w byen, w ap santi l ap santi sa pa rete l byen. Men ki rezon m pral di w sa nan moman an? Ban m di yon bagay, men antouka nou se de sizè. Waw, sizè pi enpòtan ke nou, di mwen. A men, gen yon moman m t ap soufri anpil. Li te la pou mwen. Li te la pou mwen. Si w wè jodi a m rive nan nivo sa ke m ye a, paske li menm li te ban m ankourajman, li te mete ankourajman nan vi m pou m te kontinye. Ou konprann? Pou m pa t dekouraje a lavi. Ok. Ou vrèman chwazi ke pou nou menm, a nou de, pandan nou rankontre ansanm avèk nou, nou twa, m ap fè rankont lan la. Si w pa ka la lòt dimanch, m ap fè rankont lan la ke pou nou jwenn. Anpi m ap di kiyès nan nou de a ke mwen, kiyès nan nou twa a ke mwen. Talè, ban m di w yon bagay. Jis ou pa ka twò mete l cho. Jis ou gen pou ba l tan l, jis pou l panse, pou l wè kilès l ap fè, kilès chwa l ap pran nan nou twa, kilès l ap chwazi. Ou pa ka ba l chalè, jis w ap fè l pa konn kisa pou l fè. Fò w ba l yon chans, ou konprann? Fò w ba l yon chans, fò w ba l tan l, fò w ba l tan pou l reflechi, jis pou l konn kisa pou l fè. Bon, men ou menm ki ka di sa, paske ou menm tout jounen w ap rele sou telefòn, gade jis kote ou vin chita, ou vin chèche l. Se ou menm pou m ta di sa, non. Non, mwen menm, tout san l nan sa l ap fè a. Medam, pou m mete nou alèz k ap di la. Nou chita byen pou nou reflechi. Paske si ke m pran yon moun, fè nou menm pou nou chwazi yon moun ki renmen nou, ki renmen nou, ki konprann ki sa nou vle, e nou menm ki konprann ki sa nou vle. Ou konprann? Pou lanmou nou an, ke nou santi ke nou gen pou moun nan, pou moun nan toujou, sa l gen an nou pou nou an, li santi l pou nou. Pou sa nou pa son bon nou. Men si toutfwa, m pa ta renmen di konsa, ke m pase yon moman ansanm avè w, m rete ansanm avè w, epi m lese w. M fin fè men san ansanm avè w, m lese w. Konsa pou mwen menm, mwen li p ap bon. Non, li p ap bon konsa. Li p ap bon konsa. Paske rezon ke m ta fè nou konprann, chwazi sou pak la dimanch li te ye m ap sou pak la, anke m ap jwenn nou, epi m ap mete nou alèz. Epi m ta renmen ankò pou y ap sizèt mwen. Mwen di nou mete nou alèz. Dimanch si Dye vle. Ebyen dimanch si Dye vle, jis w ap kwaze nou ansanm, jis pou fin klè. Se sa l ye. M swete nou pa nan kont ankò, pou nou pa nan diskite kòm de zanmi nou te ye. Ou tande? De zanmi nou te ye, pou nou reflechi a sa n ap reflechi a byen. Pou nou konn kòman n ap jere sa. Ebyen ok, n ap kite w pou konn kisa w pou fè. Anben ok. M swete sa, m swete ke nou menm nou konprann sa. Ebyen dakò. Anben ok. Mèsi anpil pou moman. Ebyen ok, m ap tann repons ou. Anben pa gen pwoblèm.